Bonswa zanmi m, ou sou Citadelle Promo. Kòm jodi a nou konnen se 18 me, 18 me nou konnen ki vle di yon gwo bagay anndan peyi Dayiti. Mwen ta renmen konnen ou menm kisa 18 me vle di pou ou. Bonswa Citadelle Promo. Kisa 18 me vle di pou mwen? M panse ke 18 me se fèt manman, li vle di fèt dè mè. Èske nou wè koze? Non, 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 non! 18 me se jou nou te pran endepandans nou. Se pa sa? Ok zanmi m, dezyèm kesyon nou gen pou ou, kòm nou konnen lil Dayiti li divize an 2 repiblik, èske ou ka ban nou 2 repiblik sa yo? Rele laprès. Alo laprès! Alo, se ki? Yon batiman mye k ap koule, k ap plen. Wi, lil Dayiti divize an 2 repiblik, m kwè se Repiblik de Lwès e Repiblik de Latibonit. Pa gen pwoblèm zanmi m, n ap kontinye. Twazyèm kesyon nou gen pou ou, kòm nou konnen gon mizik ki soti deyò a la ki vrèman anraje, yon mizik k ap fè aktyalite, mizik sa ki se Esta Mañana Mi Amor, prepare yon lanmou k move, yon panye plen afeksyon. Mwen ki mizik? Mizik sa twouve l an senkyèm pozisyon sou dènye albòm Klass la. God bless you. Mèsi zanmi m, m pap ka kenbe w ankò sou plato a, m panse yon pwochèn fwa n ap kwaze, ou te sou Citadelle Promo, yon lòt fwa, mèsi ankò zanmi m. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò zanmi m. Ya. Kòman w ap tchike ti manje a konsa, se tchik tchik tchik, sa k pase w? Ah, m pa konprann ou konnen. Konn sa k fè sa, depi mwen k fè manje m pa janm ka manje non. Ah ah, epi on fanm konsa m ap chèche wi. Lè li fè manje m pa ka manje. Avantaj nèt, sa w wè. Hein? Nou ka fè ti renmen wi. Ay fout, kounya manje w wè nan menm la mal konprann? Non. Kounya m ta bezwen nèg yo m ta pral pran. Non, m pa renmen. M pa renmen diri sa, ki diri li ye? Ou pa bezwen konn ki diri li ye. Wè, ti graten se sa nèt. Wè. Si w avè m, m ap damou. Manje w renmen oubyen mwen w renmen? M ap fè Sofia mesye. M ap retire w nan aransò m mete w nan vyann bèf, vyann kabrit, vyann kochon, w ap fè enteresant, w ap vin di manje m wè. Pa fè m bagay konsa kòman w renmen m la. Manje w te gentan renmen m, w ap retire m nan aransò, w ap mete m nan vyann kabrit, vyann bèf. Afè w tou pa bon deja, afè nou tou pa bon. Ha? Men mal konprann, men manje a, men, men manje a, men. Ou gen pou wè l pa gou, pral wè. Ban m gade. Oh! Nou ka ansanm. Nou ka ansanm? Ou ka ansanm a manje a? A Sofia. Li fout byen renmen m la wi. Mwen, m ta bezwen pran moun yo, m ta pral pran. Ou pa vle kite m manje menm, mal konprann. Manje a mèt pa gou m ap manje non mwen. Lè m ta pran gou li gou vre lè m ap di e pa pèsi m pa vle fè w wont wi. Mal konprann m pap kite moun se wont li manje non bò isi a. Ti graten an sèk. Wi ti graten an sèk. Manje mal konprann. Pa manyen m mal konprann. E lè manje a te bezwen m pa ba ou l. M ka fè kòlè m jete manje a wi. Jete l non. Kote w t ap jete sa vre? Talè, m ap wè, talè. Fò vant mwen fin plen pou wè si m pap jete. Wi lè vant ou fin plen vre pou w fin jwenn manje a. Bon, rete mal konprann, kiyès ki te voye rele w la? Pa ou menm. Ebyen sa w fout fè la? Ou chita la nan mouda Sofia wap fout anmède l la. Sa w gen nan bouda l la? Bon, poko mal konprann, ou dè fanm tou? Bay kou a pa grav yo konn. Bon ki vey, manje manje a pou fini. Pa okipe se Sofia. Yap pale. Mal konprann m te byen bezwen w. Pou zafè kòb Narilyen. Jodi a m voye rele w la pou m konnen èske w pap bay kòb sa. Vwazen veye dèt pa dous non. Imajine w gentan fin manje bagay la, kounya pou wè pral peye l, ou wè l bon? Ebyen mal konprann, se lè w gen bezwen ankò. M pral kote yon lòt moun. Lè tout moun fin konnen w. M ap jwenn yon jan m viv kanmenm. W ap jwenn yon van? Ok. Ayayay. Antouka, di m mal konprann, èske ou pap peye kòb la oubyen w ap peye l? Di m, wi oubyen non. M ap peye l, men se lè m gen plizyè. Si se sèl li menm, m p ap kapab. Se lè w gen plizyè? Ben ok. Pa gen pwoblèm. M pa genyen la tou, m pa genyen menm. Pouse bra, pouse bra. Lajan an mi avè m. Pouse bra, pouse bra mal konprann. Mwen lajan gen, nou gen nenpòt 3 mwa la, nou pa kwaze, nou pa pale, nou pa byen. Lè l wè m, e sin li fè m, nan men lòt moun m wè l ap pase. Si w te gen paran, m ta bay kot paran w pito, men ou pa gen paran, se lage w lage. M oblije rele w pou m pale avè w. Ou lage nan lari a, tankou yon ti poul vadra. Men sa fè m bezwen fè yon plas la, Sofia, pou nou, pou m ka gen paran. Ou w ap tou paran m, w ap papa m. Ou konprann, mwen jwa tibwa. Veye pou tibwa pa pete je w. Jwa tibwa. Pouse bwa, pouse bwa. Ou pa manje ankò? Ayayay! Ou gen lè w pa vle. Sèlman sonje m pale avè w. Sonje m pale avè w. Gade fòm ti ji. Ouh! Ban m ti gout, ban m ti gout. Ki. M ap konnen. Men lajan wi. Ou mèt bay Nariline mwen di. Di e mwen k voye tande. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. M gen kòb la, e mwen potko vle ba li l. Men non, ba li mwen. Se mwen, se mwen vwazen cho. E bon moun li ye wi. Pa t gen lajan. Sa k pase la, vwazen cho? Sa w fè m la? Enben, ok, n a rele w ankò. Piga malfektè w ye la, vwazen cho. Pa bay malfektè vwazen cho vye mesye. Sa w fè m la? Ou pa gen lajan. M pral fè moun pou ou tande. Se mwen wi. Malfektè. Ayayay. Malfektè. Moun sal. Se mwen ki te ka fè Narilien jwenn kòb sa. Gen moun ankò? Pa wont. Ou pa i konnen, i konnen sa m peze. Dirèk kote m i vini. Ah! Lontan m te bon. Nè boule m. Bann malfektè! Malfektè sal! Oh! Gade ti nèg yo fin gate nan zòn nan nan malfektè mesye! Woy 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 woy! He! Nèg yo fin gate nan zòn nan wi nan malfektè! Bon, ki moun li ye? Tout nèt, menm moun ou pa ta panse w ap bay lanmen chak jou w ap fè blag avè yo, poutan gwo malfektè wi! Mesye! Oh! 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 Talè m pral eseye yon bagay mwen. Ban m tout kòb ki sou a, ban m kòb ki sou a. Misye gon tè li voye sou mwen, misye ap di m ba l tout kòb ki sou a. Lè m mèt tande. Oh. Misye gon tè li voye sou mwen, li ap mande m lajan. Apa li pa mache sou li? E la m dwe malfektè yo wè e sèl li ki ka fè bagay la. Malfektè sal! Bann vye chache! Oh! Yo gate wi!